m wè yon moun di yo arete Haen. Kounye a m panse kèk moun k ap jwe, but lè m, pandan m nan Instagram mwen tou, m wè moun ap felisite videyo an, epi m wè gon moun ki di sa ankò tou. Sa k pase? Wi, yo arete Haen, men pitit pou bagay, ou pa. Si w vle viv avè l, pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fè w plede doute, menm mete dlo nan je w. Si w vle viv avè l, pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fè w plede doute, menm mete dlo nan je w. S on konsèy m vle ba ou. Hey guys! Hey guys! Hey guys, welcome back to our channel. It's your girl Gigi. It's your boy Beatway. So we're back with another video. Bon m pale ti kreyòl paske m konnen nou renmen lè m pale kreyòl. Avec français. Avec français, hein? Oui, je parle français. Wi, wi. So, m vle di avan nou kòmanse pou abòne nan chanèl la. Papi fini paske ou konnen kreyòl la. Abòne a chanèl la, like video, e comment, subscribe, smash, oh, men, anglè vre, kreyòl vre. Yeah, subscribe, epi pataje video avèk zanmi nou tou. So, Epi pa bliye pou mete notification bell la pou chak tan nou lage yon video, n ap konnen. Yes, n ap vrèman konnen. So yeah, so jodi a, nou gen kèk ti bagay nou gen pou fè. So, lòt semèn se fèt mwen. Birthday, birthday! Wi, so, ou konnen, ane sa, m just vle yon bagay pou relax, you know, paske m se yon moun travay di. Travay di, wi. So, kounye a, m just vle yon bagay just pou m relax, so gen kèk bagay m vle fè, so, n ap ale avè nou pou wè kijan jounen nou ye. Nou pral wè kòman jounen an ye, nou trè. So yeah guys, ou konnen, nou fenk lage yon video la, nou sot fè bon, bon tan pa lage video, but ane sa la, n ap byen fokis sou chanèl lan, paske nou te yon ti jan vrèman okipe pou fen ane an tou. Video nou fenk lage an, pa bliye al sou chanèl lan, gade l, comment anba video an, like li. Mèsi tou pou moun k ap ekri, ki fè comment, k ap di nou jan yo renmen video an, moun ki te di nou gen lontan nou pa lage, gen anpil mesaj, gen anpil mesaj. So, talè. Talè. Yon mesaj la. Cheri. M wè yon moun ki di yo arete. Yo arete Haen, Haen, wi. E vre? Yeah. Ou pa wè? Men li. Chè. Talè bon pa gen. Maten an m te rele misye m pa t jwenn li non. Talè, talè. Bagay sa yon ti jan konf. Ou kwè moun sa joke la. Ay, bon, m pa gen. Yeah, m pa konprann sa bagay sa ekri la non. Ban m rele. Ban m eseye rele misye pou m. Maten an m rele li pa pran, m pa t jwenn li. Genlè li te okipe. Yo, bagay sa yon jan confuse. Ou konnen moun yon ti jan dwòl pou moun, tankou pou moun rete l ekri yon bagay konsa, ou ka panse ou pa konprann sa k pase. Se pa pran apèl la non. Chè. Yo, sa vrèman fè m sezi. Yeah. Ou men eseye rele madanm li. Non, ban m rele l ankò. Ban m rele Endel ankò. Sa son bagay. Sa pou te byen, pou m klè avè w, misye pa yon nèg, misye pa yon nèg ki nan bagay wrong, ou konprann? Misye pa nan bagay wrong. Wè sa m di w? Shit, yo, bagay sa fè m strese, man. Misye pa pran apèl la, non. Non, men rele madanm li pou wè sa k ap pase. Yo, talè pou m rele madanm li. Men m tèlman ap tranble, m pa menm wè kòman pou m, m pa menm wè kote kontak pou m ap tape non. M rele madanm li. Ok. Sone. Yeah, but madanm li te dwe ban m yon tèks men pou m konn sa k pase. Alo? Kòman w ye la? Shit, men apèl la koupe. Ban m rele l pou m wè. Sa yon jan biza, man. Yeah. Epi m rele misye, li pa pran apèl la. Madanm, m pa gen nimewo manman Yandel la non, man. Poukwa m pa, m te reset telefòn nan, m pa gen l. Alo? Alo? Wi. Kòman w ye la, sister? M la wi, cheri, ou menm? Apa nou la, n poze. Sa k pase menm? M ap rele Yandel, m pa ka wè l. Bon, e pa pou sa m, ban m di w pou sa m rele. M ap rele Yandel, m pa ka jwenn li. Bon, maten an m te rele l deja, m pa t jwenn li, epi m wè gen yon mesaj. Ou konnen m fenk lage videyo, m wè gen mesaj ki monte nan comment. M wè yon moun di yo arete Ayen. Kounye a m panse kèk moun k ap jwe, but lè m, pandan m nan Instagram mwen tou, m wè moun ap felisite videyo a, epi m wè gen yon moun ki di sa ankò tou. Sa k pase? Wi, yo arete Ayen, e pitit pou bagay, ou pa konn si w konn, just stop it, mama. M pa konn si w konn gade videyo bebe, channel li an. Yeah, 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 yeah. M gade, m konn gade. Gon videyo nou te poste la tou dènyèman ki ta kote li te, nou, kote Ayen te mete bebe sou jarèt li t ap kondwi machin nan, m pa konnen si se ripòte yo ripòte l, m pa konnen si se bagay ki wè l. Nan toujou la nou rete, pòt bèl lakay nou sonnen, polis vini, bann bagay, Oh, oh. nou pran al avè l, bann bagay. Sa w di m la? Wow. Yo, bagay sa, m tèl, ou konnen gen bagay lè w wè ou pa ka kwè. So, m tèlman, m pa kwè sa, but men m on ti jan sezi tou paske ou konnen depi, ou konnen bagay la make arete. Yo, sa fè m sezi anpil. E ki demach nou fè la? Nou pran avoka, n ap regle bagay pou yo fè manèv, pou yo bagay, paske pa gen rezon la, pa anyen pou yo ta arete. Yeah, so si se sa vre, m pa wè rezon an. Shit. Yo, bagay sa fucked up mwen la, hein. Pwoblèm nan la, m ta pral, m ta ka vin lòt bò a pou nou wè, ou konnen nan lè sa la, lè blokis li ye kounye a, man. Mwen pa enkyete w, m ap nenpòt sa k ka genyen, m ap fè w konnen. Men m gen pou m al la trè byento la, epi m gen pou l al nan tribinal la pou l al chèche trè byento tou. Men bagay sa, m ap fè w konnen pou w ka vin. Men, kèt, e kòman n ap jere, kòman w ap jere bagay yo la, paske ou konnen, m konnen bagay yo, kòman yo ye, lè misye pa la kounye a, nou ti jan. Sa k pa t fèt la, m tounen lekòl, m tounen travay. Kèt, ban m di w yon bagay, ou konn kòman bagay yo ye, so, ou konnen, just pa twò strese tèt ou, konnen lavi a gen bagay ki pase, ou konprann, just pa twò strese tèt ou. Mwen menm tou, menm si l strese m, ou konprann, menm si l strese m, m gentan, m wè kòman bagay yo ka ye, fanm ou ye, so, just pa twò strese tèt ou, but, nou fè demach yo pou nou wè sa n ka fè, but, paske m pa vrèman wè rezon an. Yeah, so, si w bezwen nou, w a ba nou yon call. Wi, pa gen pwoblèm. Depi m bezwen nou, m ap rele nou. Anben, ok, so, n a tcheke ou talè. Ok, mèsi anpil. Li pa fè m tcheke sou. Anben, ok, pa gen pwoblèm. So, tanzantan, m ap ban nou yon apèl. M pa konnen demen, si l posib, m ap fè yon jan vin wè nou, pou nou pale. Enben, ok, m ap fè w kouman, w a rele m epi m a rele w. Enben, ok. So, m a rele manman Endel tou talè. W a voye nimewo l pou mwen. Enben, ok, m ap fè sa. Enben, ok, dakò. Dakò, mèsi, wi. Ok, wi, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Yeah. Ok. Yo. Bagay sa kraze m la, eh. Yeah. Shit. So, yeah. Nou yon ti jan gen yon ti pwoblèm la, so, n ap yon ti jan fèmen vlog la paske, you know. Yeah. Nou gen kèk bagay nou gen pou pale ki pa sou camera, so. Yeah, so, guys, n ap fèmen camera, so, jan m te kòmanse vlog la, kè kontan, so, ou konnen, gen sipriz ki rive pafwa, so. So, yon ti jan siprann mwen la, so, n ap fon ti fèmen vlog la. So, n a wè ankò, you know, family troubles. Yeah. Okay?